Salut et bienvenue sur ma chaîne. Deja, Patito, mon Vicho. Bien, nou vini avèk yon videyo ki vrèman enpòtan, kote ke si yon moun potko kapab fè l, ebyen, jodi an l ap tou kapab fè l, kòman li pral kapab monetize e chak videyo ou genyen sou chèn YouTube ou, oubyen sou chanèl YouTube ou. Ebyen, yn fwa chanèl YouTube ou monetize, kounye a ou genyen devwa ou pou kapab chèche konnen kòman ou pral kapab monetize chak videyo, paske YouTube pa monetize videyo, YouTube monetize chanèl ou. Yn fwa ou fin ganye, ou fin genyen 1000 abòne, ou genyen 4000 è, ebyen YouTube pase chèn YouTube ou an egzamen, ebyen li monetize l, ebyen kounye a ou pral travay pou kapab monetize chanèl YouTube ou. Ebyen jodi a la nou vin avèk kòman ou pral kapab monetize chak videyo sou chanèl ou. Ebyen pou n kapab monetize yon videyo sou chanèl YouTube nou, pou n kapab kòmanse kapab fè lajan sou chanèl YouTube nou, nou sipoze monetize l, ebyen aktive anons yo trè byen. Epi yon fason tou m ap tou pwofite montre nou kòman nou kapab aktive yon anons sou yon videyo, ebyen pou moun pa kapab cancel anons lan, pou moun nan fin gade anons lan. Ebyen n ap ale sou YouTube, egzakteman lè ke nou monte egzakteman sou YouTube, lè ke nou monte egzakteman, lè ke nou monte egzakteman sou YouTube, lè ke nou monte egzakteman, nou monte egzakteman sou YouTube, nou prale egzak sou foto oubyen logo chanèl nou. Ok, n ap prale egzakteman sou logo chanèl nou, kote ke nou wè ekipse ap mache la, wè. N ap prale egzakteman la, n ap klike sou logo chanèl nou. Ebyen, n ap prale sou YouTube Studio dirèkteman. Men si se sou yon telefòn pòtab w ap fè l, ebyen, n ap prale sou 3 ti pwen ki anlè tèt logo an. Ebyen, n ap prale, n ap aktive l sou vèsyon òdinatè. Ebyen, apre, n ap kapab fè menm bagay nou kapab fè sou yon konpitè. Ebyen, n ap monte egzakteman sou YouTube Studio. Yn fwa nou monte sou YouTube Studio, ebyen, nou prale la anba tableau de bord la. N ap prale egzakteman nan videyo. Yn fwa ke nou klike sou videyo, apre nou fin klike sou videyo, ebyen, l ap mennen nou egzakteman kote ke nou genyen tout videyo la. Mwen gentan genyen plizyè videyo ki aktive, ebyen, mwen pral dezaktive yon videyo pou mwen kapab reyaktive l, ebyen, pou nou kapab aprann fè sa trè byen. La, yn fwa nou monte sou videyo, yn fwa chanèl nou deja monetize, n ap jwenn tout videyo nou konsa. M di w la, n ap jwenn tout videyo nou konsa. La, m ap dezaktive, m ap dezaktive l la. La, mwen deja genyen l aktive. Yn fwa ke, si ke li potko aktive, n ap monte l nan aktive, ebyen n ap fè anrejistre oubyen guardar si se an espanyòl, oubyen si se an angle n ap tou fè save. Ebyen, mwen deja gen sa monetize deja, e aktive deja, m p ap fè l. Ebyen, n ap tounen. Ebyen, lè nou fini, kounye a la, lè ke nou bezwen aktive anons sou videyo an, nou prale egzakteman nan videyo a, n ap pase men nou sou videyo a oubyen ekisè a, n ap prale egzakteman nan siy dola, wè la, n ap klike sou li. Ok, se konsa l ap prezante, lè ke nou te fin klike nan siy dola, l ap prezante anons lan konsa, la, n ap rive tou dwat, n ap klike la, n ap klike la, ebyen, n ap tou fè save. La, yon fwa nou fè save, nou gentan gen yon anons sou videyo an. Yon fwa ke n ap replay videyo an, n ap jwenn anons. Egzakteman. Pa egzanp, videyo sa ki plis ke, videyo sa pa egzanp ki plis ke 3 minit lan, n ap jwenn posiblite pou nou kapab mete plis anons sou li. Ebyen, l ap prezante konsa. La, nou kapab mete 3, 4 anons sou li. Men videyo a, yon fwa videyo a pa plis ke 10 minit, nou kapab mete plizyè anons sou li. Si videyo a 3 minit, n ap kapab mete yon sèl minit sou li. N ap fè menm jan, n ap klike, n ap aktive, ebyen, that's it. Tout bagay ok. Mwen panse ke se sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Ebyen, se te Papito Movie Show. Ebyen, rete konekte avèk nou. Rete konekte avèk nou. N ap pote plis bagay pou nou.